Pa gen espageti nan tab la. Pa gen. Talè, talè, an nou bay kèk segonn. Nou pare? Mesye, nou pare kounye a? Talè. Ale, kòmanse, kòmanse, non. Kòmanse. Ok. Oh, oh! Mesye konferansye a poko pare la. Woodens. Kiyès ki ba w djòb la? Gade, ban m met mikwo sa la. Wi. Sendika Polis Nasyonal Dayiti a, SPNH 17, salye laprès an jeneral, nou salye tout polisye yo, tout òganizasyon yo, tout enstans k ap batay pou dwa moun respekte, pou dwa sendikalis yo pa kontinye pyetine, nou salye sosyete sivil la, yo menm ki kwè nan pwogrè ak chanjman. Nou salye egalman tout estrikti k ap batay, k ap goumen pou kapab genyen yon lòt Ayiti. SPNH 17 salye popilasyon an nan tout entegralite l, kominote entènasyonal la ki envesti pandan prè de 26 an anndan enstitisyon an pou nou kapab gen yon polis de kalite. SPNH 17 la salye memwa polisye yo ki tonbe e sitou polisye ki te sakrifye 12 mas la. Yon dat ke nou pap janm bliye. Nou ap voye yon ti mo pou fanmi polisye sa yo, pou madanm yo, yon mo ki vrèman espesyal, pou pitit yo, pou fanmi yo, pou zanmi yo, pou nou di yo SPNH 17 p ap dakò, p ap aksepte ke san sa a, san polisye sa yo ki te koule nan dram sa a, li koule pou granmesi. Yo mèt kwè nan nou, yo mèt kwè nan batay nou an. SPNH 17 ap raple tout moun ki nan peyi an ke yo konn fè yon pakèt bann batay, ke nou yon pakèt bann istwa ke nou menm nou fè an Ayiti. Nan istwa ki pi resan yo, ki pi resant yo, se batay ke nou fè pou ke nou kapab enstore demokrasi an Ayiti. E n ap fè nou konnen ke demokrasi sa a, li charye yon pakèt bann bagay dèyè l. Tankou la liberté individuelle, le droit d'association, la liberté syndicale et j'en passe. Ce sont des droits fondamentaux et inaliénables qui caractérisent la démocratie. SPNH 17 ap mande kisa ki anpeche ke administrasyon polisyè lan li pa kapab demokratik? Kisa ki fè ke SPNH 17 l ap sibi tout represyon sa yo? E si nou ta fè yon ti rale, n ap wè ke dènyèman la a, gen 2 bagay ki ap pase anndan SPNH 17 lan, ki ke jiskaprezan k ap pase nou la a, ki pwouve aklè ke se represyon ke y ap fè sou nou, ke wo eta majò lan e konsò, yo pa gen anyen vrèman ke y ap repwoche nou, se jis yo gen pwoblèm avèk estrikti sendikal la, yo pa vle aksepte nan fonksyon piblik lan yon estrikti sendikal, yo pa vle aksepte nan fonksyon polisyè lan, ki son fonksyon piblik, yo pa vle aksepte genyen estrikti sendikal lan, se sa k fè ke ou wè y ap fè tout sòt de represyon sa yo. Nou gade nou wè demach ke yo fè pou yo kapab arete ansyen pòt pawòl nou Abelson Gwo Nèg. Kote ke polisye oubyen m kapab di dèzòm an inifòm nan yon machin san plak ale lakay li, yo pran l, y al avèk li, yo pa pase ankenn kote avèk li, ale dirèkteman nan penitansye ansanm avèk li. E dezyèmman, nou wè egalman ke Genyen ankò dèzòm an inifòm ke yo itilize, paske nou pa ka aksepte andedan estrikti SPNH 17 la, ke se de polisye veritableman k ap fè aksyon sa yo. Paske nou konnen polisye yo, lòske yo te akademi, yo te aprann yo pou yo aji selon sa lalwa li menm li mande. Yo genyen kòm bousòl lalwa. Gen aksyon ke nou wè k ap fèt la, se pa de aksyon ki kadre avèk lalwa, se pa bagay ki chita sou de prensip ki pou konstwi yon sosyete, se sa k fè n ap mande èske se efektivman de polisye ki fè jan de bagay sa yo. Tankou, ki rantre nan lakou kay CG nou, Jean Helder Lundi. Yo antre nan lakou a, yo sakaje lakou a. Tout sa yo jwenn y al avèk li, ikonpri machin SPNH 17 la, ke yo kase vit lan, yo ouvè pòt la, yo pran l, yo trennen l, y al avèk li. Bagay sa yo se de seri de bagay ki pa chita sou okenn prensip, ki pa chita sou lalwa. Nou pa ka kwè ke se polisye ki fè yo. Donk nou ap tou pwofite di ak laprès ak popilasyon an tou, ke si nou wè machin sa li nan lari, li ap fè yon aksyon oubyen m pa konnen, li yon kote ap fè yon bagay, se pa manb sendika a ki ladan l, se pa manb sendika a ki ap fè l, se lòt moun petèt ki ladan l, paske yo pran machin nan, jan yo pran l lan m pa konn kijan n te ka rele l, si se vòl kijan n ka rele l, kòm nou gen avoka la ki pral fè des points de droit, kijan yo rele bagay sa yo, donk nou pa ka, n ap chèche eksplikasyon pou n bay avèk li, nou pa ka jwenn. Yo pran l, y al avèk li, kounye a li pa sou, li pa nan men nou ankò, li pa a dispozisyon nou ankò, si nou wè l nan lari, se pa nou menm ki mete l nan lari. N ap fè swit avèk tou lè 2 avoka nou yo, Mèt Mani e answit Mèt Anel Remy ki la ansanm avèk nou. Apre sa n a konkli. Mèsi kòlèg. N ap fè sa vit. Nou pati. N ap pwofite remèsye tout laprès ki la avèk nou. Laprès fin pa konprann ke batay sa a, nou gen lontan n ap di l, se pa batay lapolis sèlman ki la pou l asire lòd, men laprès la se lòt zèl pijon an ke li ye. N ap pwofite atire atansyon nou sou prezans Mèt Anèl Remy ki avèk nou maten an pou la premyè fwa nou wè vizaj sa a la a. Kòm nou di nou deja, batay SPNH kounye a se pa batay SPNH, se pa batay polisye sèlman li ye, men se batay popilasyon an. Nou wè deja, nou gen Mèt André Michel ki konn avè nou, sa k ap pase la nan peyi a, li regade Mèt Anèl, li regade bawo Pòtoprens, tout bawo nan peyi a, li regade nou tout jounalis. Sètadi ke la patrie est en danger, nou anbrase tout zanmi ki vle mache ansanm avèk nou. Sètadi ke Mèt Anèl Remy, li rejwenn lekip, li avèk nou, byen ke li te toujou konn akonpaye nou deja, men omwen vizibleman nou wè l jodi a. Li pral di nou de mo li menm aprè. E à chacun son métier, à chaque secteur son boulot. Tout sosyete li aspire a yon jesyon sosyal. Tout sosyete aspire a yon jesyon sosyal. Si nou pran legliz, kote espirityèl se pa l, kote moral se pa l, kote imanitè se pa l. À chacun son métier. Si nou pran pèsonèl de la sante, yo la pou asire lasante nan popilasyon an. Si nou pran laprès, laprès la pou l enfòme, pou l fòme, pou l kapab oryante sosyete a a yon devlopman. Lapolis li menm, etsetera, lapolis li menm li la pou l asire lòd. Et pour ce faire, il va falloir que la police debarase l de tout enjerans politik sitou, m pa di lòt yo non, de tout enjerans politik. E syanzimèn, se pa mwen k di l, syanzimèn di pou n kab debarase nou, il va falloir que nou gen yon sendika. E se sa k fè lalwa, menm konvansyon entènasyonal yo, yo ba nou espas pou nou kapab kreye yon sendika, pou n kapab asire otonomi fòs sa a. Paske fòs sa a òdinèman se yon fòs ki toujou konvwate pa lapolitik. Alò, men nan ki kontèks nou te kreye SPNH 17. Dayè lokal sa a, nou di nou sa deja, lokal sa a se yon espas de refleksyon, nou pa reflechi sou zafè zenglendo. nou p ap tiye moun. D'ailleurs, nous pouvons dire que nous représentons la partie saine de la police nationale d'Haïti. La, se yon espas de deba, echanj, pou nou konn kòman n ap fè pou n abòde pwoblèm sosyete a. E kòm nou konnen deja, m pa bezwen relate tout pèsekisyon ke nou sibi depi la création du SPNH, tout tenten ki pase nou la, nou pa bezwen relate yo. Men n ap di nou, dènye dlo, gout dlo ki tonbe nan vaz la, ki fè kounye a wè yo anraje, yo dechennen kounye a la a, se pa le fè ke gen 2 deklarasyon ki fèt. Se 2 pwen sa yo m ap souliye pou nou, se yo menm ki fè.